Vodou se mòd de vi nou. Se sa ki fè nou menm antanke pèp, nou egziste. Vodou pa mechanste, vodou pa mal, vodou pa divizyon, vodou pa kraze brize. Pa gen okenn fason pou w mennen yon batay pou l pote rezilta san ke w pa konnen pou kisa w ap goumen. Lizay tout moun, non pa m se Nerline Medjine Lambert. Mwen se yon Jakmelyèn, fèt Jakmèl, mwen grandi Jakmèl e aktyèlman m ap evolye Pòtoprens. Men talè a m sot di nou mwen rele Nerline Medjine Lambert, sa se non ke manman m ak papa m te ban mwen. Men mwen se yon manbo, yon manbo asogwe. Donk mwen gen non vanyan mwen, non ke yo ban mwen pou dezyèm batèm mwen, ki se Zèklè File ak Gwo Licha Bon Manbo. Donk, si yon moun wè m nan lari ou rele m konsa, se sur ke m ap reponn. Paske jan m di a, se dezyèm non ke m genyen. Mwen fèt Jakmèl, mwen grandi Jakmèl, m fè tout etid klasik mwen Jakmèl. E mwen se yon moun ki pasyone de kilti, de sa ki gen rapò avèk tèt ansanm kominote. Lè n ap pale de vodou, gen plizyè aspè ladan l. Malerezman, pafwa gen moun ki wè vodou kòm sèlman pati espirityèl la, oubyen si nou vle relijye a. Men vodou se nou menm Ayisyen. Lè w pale, lè w di w se yon Ayisyen, ebyen ou tou defini kisa vodou reprezante. Pou mwen, vodou se mòd de vi nou. Lè m di mòd de vi, se sa ki fè nou menm antanke pèp, nou egziste. E anndan vodou, w ap jwenn aspè relijye, w ap jwenn aspè kiltirèl, w ap jwenn aspè sosyal, mantalite. Donk, pou mwen menm, vodou se moun, se pèp ke nou reprezante a, se tout koutim, se tout abitid ke nou genyen, ke nou menm nou charye pou nou viv sou bout zile sa a. Donk, pou mwen, vodou se nanm nou, se esans nou antanke pèp. Vodou pa mechanste, vodou pa mal, vodou pa divizyon, vodou pa kraze brize, jan moun yo ta vle fè konprann li a. Relasyon mwen genyen avèk vodou, piske talè m sot di n vodou se nou menm, nan lè m potko fè eksperyans pèsonèl mwen avèk, m potko, je m potko kale, an n di l konsa, mwen pa t konprann ke vodou a se te mwen menm, jan m t ap di talè a. Men kounye a vodou se tout lavi m. M panse chak plim, chak lè m bat je m, se vodou. Chak pawòl ki sot nan bouch mwen se vodou, piske l ap di m vodou se nou menm. E lè je m vin kale kounye a, m vin pa tande sa moun ap di sèlman, m chèche konnen, m tande kote granmoun ap pale, men osi m chèche konnen, m mache pou m konnen. Relasyon m avèk vodou, m panse se youn nan pi bèl desizyon ke m te ka pran, se chèche, paske li pa distenk de mwen menm non, men ou gen dwa dekonekte avèk sa ki anndan w lan. Donk lè m te deside fè rekoneksyon sa a, m ka di relasyon m avèk vodou, vodou se mwen menm, se moun nou wè a, se moun nou wè devan nou an k ap pale jisteman. Kijan mwen valorize vodou nan kominote kote m ap viv? Lè m ap pale avèk konpatriyòt mwen, zanmi m, mwen toujou di ke yon moun ki pratike vodou, paske m p ap di yon moun ki vodouyizan, paske nou tout Ayisyen, jan m sot ap di nou talè a, vodou a anndan nou ke nou vle l, ke nou pa vle l. Men yon moun ki pratike vodou, ki se yon vodouvi, chak jès ou, chak pawòl ou sipoze fè yon moun di ke ok, moun sa a se yon moun ki sèvi, se yon moun ki pratike vodou. Donk nan kominote pa m, tout sa m ap di yon moun, tout jès m ap poze, m toujou di moun nan, se pa mwen menm pou kont mwen, men se sa ki anndan m nan. Se zansèt nou yo, se sa n pa wè yo. Se grann mwen ki mouri, se granpapa m ki mouri, paske konesans mwen genyen an, souf de vi ke m genyen an, se pa mwen menm ki mèt li. Donk m toujou mete aspè espirityèl ki gen anndan vodou a an avan pou moun nan konprann, ke pou moun nan pran konsyans jisteman ke nou gen yon èt siprèm. Chak moun ka ba l yon non, chak moun ka sèvi l yon fason, men nou gen yon mèt, nou gen yon gid. Donk nan kominote kote m ap viv, tout moun toujou konnen ke depi se yon bagay ki gen rapò avèk espirityalite, espesyalman ki gen rapò avèk vodou, ebyen lè m ap pale avè w, m p ap janm di w mwen menm Nerline, paske mwen menm pou kont mwen, m pa anyen. Men avèk zansèt mwen, avèk tout moun ki te mennen batay pou jodi a m ka moun mwen ye a, donk m toujou mete yo devan, m toujou fè yo konprann ke moun sa yo nou dwe yo respè e nou dwe fè yon travay de memwa pou nou konnen ke te gen yon batay ki te fèt. Donk m toujou rasire m lè m ap pale pou m fè moun yo konnen ke ebyen vodou an li menm se tout bagay la, se li menm ki kòmansman an e se li menm k ap finisman an. Lè m pa t ko anbrase vodou, mwen te tankou yon pwovèb nou genyen nan koutim nou ki se tout sa k briye, pou mwen se te lò. Tout sa yon moun di m, se te amèn, se te verite, san m pa t oblije konnen, chèche mwen menm pèsonèlman konnen si se vre. Men lè kounye a mwen vin anbrase vodou, mwen vin deside sèvi, mwen vin deside fè travay de memwa sa a, pou m konnen kote m soti, kiyès moun mwen ye, enben lavi m vin pi fasil. Paske kounye a m ka kesyone. E youn nan pwoblèm ke nou genyen, ke n ap konfwonte aktyèlman nan peyi a, se de moun, tout sa yo ba nou, nou pran l, san pou otan nou pa chèche konnen èske sa bon pou mwen? Èske sa se, li prale avèk moun mwen ye a? Donk lè w pa konn kiyès moun ou ye, tout sa yo ba ou, ou pran l. Men lè kounye a m te vin deside, oke, m ap sèvi, m ap pratike, ebyen kounye a lè m wè yon bagay devan m, vodou a pèmèt ou kesyone. Vodou a pèmèt ou di non, m pa vle sa, ban m pran sa a pito. M ka fè yon parantèz, lè w ap sèvi yon lwa, se ou menm ki gide lwa w. Jan w ye, se konsa lwa a pran w. Se pa lwa k pral pase w lòd vre, lwa a gen dwa pale avè w, ou di l, e si m fè sa a pito? Sa vle di m vin genyen pouvwa, kapasite pou m deside de kisa k ap bon pou mwen, kisa k p ap bon pou mwen. Pandan ke avan, e lè m te lekòl, tout sa yo di m se sa. Oke, tout sa paran m oubyen kote m te lekòl la di m, se fini. Se li k ap bon pou mwen. Pandansetan, m te wè ke m te vin wè pi devan, se pa fòseman sa ki te ale avèk pèsonalite m. Donk se diferans sa vrèman ke m rive fè mwen menm ant lè mwen potko anbrase vodou e lè m vin anbrase l kounye a. Ki konsèy mwen ka bay yon moun ki vle vin jwenn vodou men ki gen yon dout? Yon moun ki gen yon dout, ki bezwen vin anbrase vodou, ebyen se kòmanse gade antouraj ou. Kiyès moun ki bò kote w? Èske se de moun ki ka respekte desizyon w? Sa vle di si w ap pale avèk yon zanmi w, ou di l, ou konnen m anvi fè tèl chemen, zanmi an pral di w, non monchè pa foure kò w nan bagay konsa, oubyen se yon moun k ap di w, a monchè, si w santi apèl la, ebyen chèche konnen kisa l ye. Donk se premye bagay la, se gade anviwònman kote w ap viv la. Si anviwònman w polye, ou p ap ka fè yon bon sèvitè. E lòt bagay ankò ki enpòtan, tout moun ki anvi vin anbrase kilti w ki anvi konnen, premye deklik lan se poze kesyon. Paske nou menm nan sektè a, nou menm vodouyizan, nou p ap janm di w konsa ke non, ou pa bezwen konnen, oke, oubyen pawòl sa twò gwo pou ou, non. Gen dwa gon bagay nou poko ka di w, paske ou gen de etap ou poko franchi, n ap di w pi devan w ap konprann. Oubyen tann tèl etap, men nou p ap janm di w non, pa chèche konnen. Donk se premye bagay la, se poze kesyon. Paske pi gwo pwoblèm nou genyen se paske entèl tande entèl ap di, epi entèl pran sa lòt di a pou verite. Non. Ou chèche poze kesyon, ou ka poze 100 moun menm kesyon an, epi ou menm, limyè ki anndan w lan, paske depi w kòmanse pran demach lan, zansèt ou yo gentan konnen sa. Yo gentan wè ki wout ou vle fè. Y ap toujou la avè w pou yo gide w, entwisyon w ap gide w. Lè w fin poze 100 moun sèl grenn kesyon lan, kounye a anndan w pral di w kisa verite pa w la ye. W ap pran ti kal nan chak, epi ou menm ou fòme verite pa w la. Men se premye bagay pou fè, se poze kesyon, se chèche konnen, se konsilte de dokiman ki kounye a gras ak teknoloji disponib. Ki wòl vodou a nan lavi m? Vodou fè mwen vin yon meyè vèsyon de mwen menm. Men lè w chèche koneksyon w pi plis, lè w pwòpte koneksyon an, si m ka di l konsa, ebyen vodou a vin ou menm. Sa vle di, mwen menm tout sa m ap fè, tout sa m ap di, tout jès mwen, se vodou. E pou m pi presiz, se meyè vèsyon an. Sa vle di, nan batay mwen konn mennen avan, mwen vin pi ka mennen yo kounye a paske genyen dè enfòmasyon ke m vin genyen. Gen dè enfòmasyon gras a rechèch mwen fè e gras a moun mwen tande, batay mwen an ka pi presi e rezilta yo ka pi efikas. Pou yon rezon pou yon lòt, lwa yo avèk Bondye lavi a fè ke m pa janm genyen yon batay sosyal m ap mennen pou akseptasyon m antanke moun. Paske, jan m t ap di nou an, jan w prezante w se konsa yo pran w. Ou se yon moun ki gen yon karaktè tranchan, ou fèm nan sa w ap di, ebyen ou trè serye nan sa w ap di, y ap pran w oserye. Mwen lè m te pran desizyon pou m te retounen nan sous la, pou m te chèche konnen, m te toujou trè klè, ke se swa avèk paran m oubyen avèk zanmi m, ke se men wout mwen vle fè k ap bon pou mwen. Donk tout moun te oblije aksepte l, paske mwen menm nan tèt pa m m te pran l oserye. Sèl batay mwen ka di ke m mennen, se pa rapò avèk lòt moun ki gen dwa bò kote m, m konn wè gen moun ki mal konprann yo. E byen evidaman, nou tout se frè, nou tout se sè, m oblije ap bay eksplikasyon pou moun sa. Men mwen pèsonèlman, yo te aksepte m, e anpil moun tou vin konprann vodou a yon lòt fason pa rapò avèk jan mwen menm yo wè ke m pratike e jan m pale. Paske gon seri de moun tou, se pa aksepte yo pa ta aksepte moun nan non, men se paske sa moun nan ap di li ye a avèk fè a li an kontradiktwa. Men se pa moun nan, se pa vodou a yo gen pwoblèm avè l la, men se konpòteman moun nan ki di ke l se yon vodouyizan, piske gen moun ki konnen kisa yon vrè vodouyizan ye. Men batay pa m nan, se yon batay vrèman pou plis moun chèche konnen, se yon batay vrèman pou plis moun pa chita sou mit sèlman nou genyen yo, men pou yo soti, pou yo devwale yo, pou yo chèche konnen. Se vrèman batay sa mwen menm m konn mennen. Si gen yon bagay m ta swete vrèman chanje nan mitan nou antanke Ayisyen ki konsène vodou, se sitou pou jèn yo, jèn fanm, jèn gason ki ap mennen de batay ke se swa kiltirèl, sosyal, nan nivo edikasyon, sou tout fòm politik pou Ayiti. Pa gen okenn fason pou w mennen yon batay pou l pote rezilta san ke w pa konnen pou kisa w ap goumen. E pou w konnen pou kisa w ap goumen, fò w konnen ki jan teren an fèt, ki meyè fason, ki meyè taktik ke w ka itilize pou w mennen batay sa a. Donk, tout jèn ki ta vle vrèman itil nan sa k ap pase ann Ayiti a, si m ta gen yon konsèy pou nou, se chèche konnen rasin nou. Fòk nou konn Ayiti. E w pa ka pale de Ayiti, ou pa ka konn Ayiti san w pa pale de vodou, ke w vle l, ke w pa vle l. Toutotan nou pa fè sa, se lave men siye atè. Donk, si gen yon bagay m ta swete chanje, se jèn sa yo, nou gen dwa nou menm pa deside pratike, paske jan m t ap di nou an, yo pa aprann moun, yo pa preche moun vodou, se yon apèl ou santi anndan w. Si w poko pare, si w pa santi apèl sa a, ou gen lòt bagay ou ka fè. Ou gen lòt fason ou ka chèche dokimante w. Ou gen lòt fason ou ka chèche aprann pou konnen ki pi meyè fason pou mennen batay sa a. Si ou menm ou santi l depase w, ebyen chèche wè moun ki vodouyizan, ki konnen, ki ap bay yo, k ap bay san yo, k ap bay swe yo pou Ayiti. Men li trè enpòtan pou nou chèche konnen. Se pa sèlman chèche konnen istwa Dayiti sou aspè politik, men sou aspè kiltirèl e osi espirityèl. Paske pòt enèjetik nou yo, sa ki ouvri, sa ki fèmen, yo enpòtan. Enèji enpòtan. Toutan, chak jou n ap pale de enèji, de enèji. Ebyen, li reyèl. E genyen l la. Men fòk ou konnen. Se sa k fè, ou pa ka rantre nan won san baton. Si ou menm ou pa ka pote baton an, ebyen chèche yon lòt konpatriyòt met bò kote w ki li menm ka pote baton an. Donk se vrèman youn nan bagay m ta renmen nou chanje e kòmanse reflechi sou li. Se chèche kote, kòman nou ka fè batay espirityèl la. Si m gen yon dènye mo m ta vle di, se dabò kòmanse remèsye staf Le Paradis Haïtien an. Poukisa? Lè w ap pale, ou touche tout tip, tout kouch. Men gon langaj ou pale, pa egzanp an Ayiti, yo di nou pale 2 lang, nou pale franse, nou pale kreyòl. Men, m garanti w, si w ap pale kreyòl, ebyen w ap, tout moun ap ka tande, tout moun ap ka konprann. Staf Paradi Ayisyen ki vini avèk konsèp sa a, jan de seri demisyon sa yo ki mete sou platfòm yo an. Zansèt nou yo, gran gran grann mwen pa t jwenn mwayen si se pa yon lèt pou l voye oubyen nan lakou l pou yon moun vini pou l ap eksplike l tout sa m ap di yo la. Men pa kont nou kounye a ka monte an liy pou n jwenn yon seri de enfòmasyon. Donk si m ta gen yon dènye mo m ap di, se vrèman mèsi a staf Paradi Ayisyen an k ap fè yon travay ekselan, men osi chèche konnen. Kounye a nou pa ka pran pretèks ke m pa konnen ankò, paske gen divès fason w ka konnen. Ou ka chèche konnen anba bouch granmoun, paske gen anpil granmoun ki se de moniman vivan, men osi gen dokiman ki disponib. E sou plizyè fason, depi w bezwen konnen, w ap jwenn mwayen pou konnen. Donk se youn nan dènye mo ke m ta vle di tout moun, men sitou mete anfaz sou jèn yo, paske m konnen gen anpil jèn ki trè fouge, ki trè detèmine pou mennen batay la. Men ou gen dwa ap batay epi ou estime ke w ap byen batay, men moun k ap gade wè ke gon pa w poko fè. Donk jèn yo, m priye nou an gras, chèche konnen, retounen nan sous la, chèche dokimante nou, poze kesyon, lè yon bagay parèt klè devan nou, nou pa konprann, pa fèmen bouch nou, men poze kesyon. Pa gen moun ki vrè vodouyizan k ap di nou non, nou pa bezwen konn pati sa. Li gen dwa di w konsa ke etap sa, enben ann franchi tèl etap pito oubyen yo chèche yon fason kanmenm yo eksplike nou. Se sa m t ap di kòm dènye mo.